Non pa m se Isnada. Non pa m se Dada. Non pa m se Sterline. Kòman? Sterline. Mwen pase la cheri, ou vrèman atire m wi. Se vre? Wi. Men nan ki sans ou di m vrèman atire w? Non, m pa bezwen. Waw! Ou vrèman sou moun menm. Kèt. Ti kaka men chak, waw, chak kote m ye li la menm. Chak kote m ye ti patnè a toujou ap pase ap gade m yon mòd jan menm. M pa renmen sa non. Se pwen an move. Vin sou dwat. M pa renmen pase chemen pwochen. Men, ou pa ka di ou li pati mwen. Depi talè a m ap fè. Konsa pou di ke ou renmen m. Ay. Se fanm parèy mwen yo. Tande. Gen renmen nan tout sans. M ap fè yon ti spò la, m ap pase depi talè a, m ap swiv ou. Ou konprann? M ap swiv ou mwen vini. Hein? Wi, m ap fè gade, gade la. Kòman? Ou pran m pou blag? Non, e sa w di an wi, m oblije ri paske ou se fanm parèy mwen, m pa wè pou ki rezon pou di ke ou renmen m. Mwen fanm, mwen gason. Ah, ok, kounye a w pale twòp. Ebyen, ou se, si m byen konprann, ou se menm moun avè m. Men, sa m t ap chache a wi menm. La m kanpe la, m di m p ap soti san m pa gen yon ti grenn, m gen yon ti grenn. Wi. Paske mwen menm, m fèk vini abite sou katye a epi m di, bon m vini sou plas la epi petèt m te ka jwenn yon moun menm jan avè m ki nan stil mwen. Epi vrèman ou gade kote m ye. Ou jwenn moun ki nan stil ou epi ou vrèman fè kè m ap bat fò la cheri. Ebyen sa pa posib pou nou ta pataje nimewo telefòn ansanm? Wi, ban m ba ou l epi nou va fini la. Nou pa posib pou nou ta kondi tou kote ou prale a? Non, m pa rete tèlman lwen. Se la m rete pi ba. Nou va gen mennaj tou? Mennaj? N ap gentan pale sou sa. Rele m epi n ap gentan pale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Si m envite w tou, nou ka soti ansanm. Konprann? Nou ka. Wi, men Apa de sa tou, e si pa demen kenbe m yon kle nan laten? Non, sa pa fèt. Oh, men la pou sa pa fèt non. Bagay, mwen renmen dash men. La m ap gen de men. Sa gen plis bouda men, sa ka pran bon tap wi men. Gen bagay, m ap met bagay pou yo. Pou di e pa nan rèv mwen ye. Èske w pa renmen byen? Èske w pa renmen byen? Fon kanpe lwen. Ou tande? Maladi deyò. Pou di se ou? E mwen menm. Oh, mafya wi. Wi, mafya menm. An chè e an os. Ou di konsa e la pou ta jwenn mwen vre? Ou pa wont? Ah. M pa fin wont non. Sa w di a la e mwen k pou ta di l wi mafya. M pa fin wont, m pa fin wont. Mafya, sou konbe tan? Sou konbe ane? Bon, sa gen anpil ane depi ke nou pa rankontre vre. M pa ko menm chonje konbe ane. Bon, apèn sa gen yon twazan yo. Twazan? E pik. Twazan? Wi, m ka di sa. Twazan e pik yo ke nou pa rankontre. Twazan? Ou bliye lè w te vin lakay lan, lè m te di w m te ansent. Ou te pran m a grap, ou moute m, ou desann mwen, menm atrap ou pa atrap mwen. Sa ou pa t bezwen pale. Twazan sa gen? M pa t kwè nan bagay sa. Ou konprann? M pa t kwè. Twazan sa gen? M pa kwè. Lè w te di m sa, m panse se yon blag ou ye. Epi si se twazan, ane pa kouri ankò? Bon cheri, an nou kite twazan. Bon m fè w chonje. An nou kite twazan. M panse se yon blag ou te ye. M kwè sou 14 ane m vin jwenn ou la. Ay, ay, ay. M panse se yon blag. Bon kote w te ye? Kote w te antre? An nou kite priyè sa yo. Genlè nan tèt latrin ou te antre? Ah, ou mèt di sa w vle. Hein? Di sa w vle. Yo genlè nan latrin ou te al kache a, y al li plen. Y al deboure yo mete w deyò? Ou fin pale kounya? Hey! Mafya. Cheri, m pa nan tout pale anpil sa yo avè w. Mwen menm, jis ou te di m bagay la. Depi lè m rekonèt ou, apa ti bòt la toujou la? Wi, ti bòt la toujou la. E depi m rekonèt ou, depi lè nou te pale a, e so, m panse se sou blag ou te ye. Ki pale ou te pale? Ou te pale avè m, mafya? M pale avè w. Ou te pale avè m? An? Ou te pale avè m, mafya, lè m te di w m te ansent? Hein? Ou te voye m anlè, ou menm atrap ou pa atrap mwen. Ou te pale avè m la? Cheri, annou kite pale sa yo. Pa rele m cheri. Ay, ay, ay. Kòm tou cheri a e modpas li ye, ou ka di. Ah bon, ok. M mande w anpil eskiz. Ki eskiz? Pou tout sa k te pase. Eskiz la ap geri sikatris la? Kèt, m konnen l p ap geri, men m mande w eskiz. Èske nou ka pale kounye a? Ki jan de pale ou bezwen pou m pale avè w? Èske nou ka fè yon ti pale? Ou ban m yon chans pou m fè yon ti pale avè w? Ah, ou jis wè m? M ap pase sou wout mwen, m pa menm konn si se pakèt zonbi ou ye, m pa konnen kisa w te ye. Èske si m te zonbi ou t ap Kounye a ou bezwen pale ansanm avè m? Si m te zonbi ou t ap kanpe? Ebyen, m pa bezwen pale non, paske lè pale pa m te vle pale ansanm avè w la, li espire. Ay, m genlè pèdi fanm nan la, menm lè la. Ou te bezwen m? Ah. Cheri, annou kite pou yè n poko di. Ou te bezwen m? An pa. Kèt! M kontan m pa vin nan kay sa a. Si yo. Avi p ap di w non men. Nan eta sa Dada te ye menm. On fanm w ap depanse tout avè w nan li menm wi men. Epi la l ap twonpe w a kiyès ankò? A on lòt fanm. Se bagay sa Jovenel mete nan peyi a bay pwoblèm wi. Lè w pran yon ti fanm depi w vin al lavil avè l ou pèdi fanm nan. Fanm nan gen lòt zanmi men mwen fè zanmi ay lè m te konn andeyò l pa t konsa. Bondye k fè m t ap travay di m te konn sa m t ap fè bon si m pa t gen vye kay sa la sa m t ap fè. Ay m sòti la e m panse yon jou manzè ap regrèt sa l fè a. Pase m travay twò di pou manzè menn. Yo. Yo mèt tande sa, nèg pa ka ret konsa. Ay nèg pa ka al bat laponyèt toutan, ou konprann. Fò fè yon fason pou jere sa. M panse m ap jwenn yon ti grenn kanmenm. Pase m panse lavi se. M pa mechan ase. Yo, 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 yo men. E Dada gen pou l peye m sa trè chè men. Yo. Kèt men, kite m al gad sa k gen anndan la, paske m gen kèk jou m pa vin nan kay sa yo men. M gade mwen se pa chanje non ay. M pran lari anndan. Bravo, bravo. Ou chanje pitit la? Ou te bezwen l? Ebyen ban m di w. Si w bezwen l, m ap voye w kote pou w al jwenn li tande. Pase bò kanal fatra a la. Kanal fatra ou wè ki santi a la. Pase w ap pase, w ap tande l ap di w papa, papa, l ap rele w langèt manman w. Ah, e dayè ou konn ki bwa m chofe? Ou konn ki bwa m chofe deja? M pale w. Kote w ye a? Kote w kache? Nan tou w kache a m ap jwenn ou. E daprè nouvèl m fè, m tande ke ou gon ti bagay. Mwen menm m ka fè ti bagay la konsa mete w sou tande. Ou genlè konnen pitit, pitit pa m nan mwen menm, ou genlè konnen m ka fè ti. M p ap di w anyen. Sa m ta di w la m pran l pou ou tande m kite l pou ou ale. Chen an pa wont non. Malfwendeng nan valpa a pa wont non. Lap pale m de pitit. Hein? Pitit? Mafya ap pale m de pitit? Bon jan map viv nan fwaye lakay mwen la, e mafya k mete m nan tout sa m ye a wi. Anpi tou, ti bòt nan pye l la m gen depi lè m t ansanm avè l, ti bòt la toujou nan pye l. Valpa, gèt marenn li, l al jwenn pitit nan tou kaka l al jwenn pitit. Tann li la mwen. Yo fò m pran ti resèt yo la tou pase ti resèt yo ap itil. Antre non. Ou pa konnen m t ap vin lakay ou menm. E bon m t ap vini. Sa k pase? Sa fèt pitit? Pa menm poze? Kisa w ap gade la? Chè. M tande yon feyiton k ap fè ide a Dòzima Officiel. Haa, ou tande bagay sa tou? E lè w ap gade la? Chè, gon feyton la, Jistis Sandra ki vrèman enpòtan. Nan ki nimewo nou ye? M gentan nan 12 la. Tèt chaje. Ki vrèman bèl. Voye nèg la ban mwen wi. Ah, ou pa fè sa, m pa kapab voye l ba ou. Paske li vrèman bèl. E gon lòt bagay ankò. Sa, li vrèman bèl. Lòt la, kòman l rele? Ke se sou Widens Official, men se pa li pran bon bann. Ti soumoun nan, m tande l gon feyton tou wi. Ti soumoun nan, ti soumoun, ti visye a. Sa k ap mache apante a. M te kwaze avè l wi. Pa di m non pitit. M kwaze avè l. Non, je Ti linèt la mwen ti bon jan w gade m pa linèt la. M tounen Wendy. Non, je menm pou m pran l. Di m non pitit. Li kouri. Di m non. E m gon bagay pou m di w wi. Sa k pase? Depi lòt jou m pa wè l mwen. Gad misye. Ala m kite telefòn nan kay manzè la pou manzè genlè panse e renmen m renmen l. Kounya la kot sa la, sa pou m fè la? Ak sa sa konn kote m pral ak sa? M te ka sou m ap ba sa m fin avè l. Men kounya la mwen manman pitit mwen, bagay tèt chaje nèt. M pral bat la pou m wè si m ka rekipere pitit mwen la. Ki bagay fanm li te ye? Ay, bon dekasyon al fè wout non. Bagay sa, kote m pral nan radòt sa kounya? Oh bébé, mon amour! Sa k pase? Sa k pase? Sa w fè? Ou pa depi lè w fin ou te ale a m pa janm wè w. Se pa fòt mwen te ye. Oh, fon ti ranje kò w. Ban m di w yon bagay. Ou bay biznis ou anplis tan. Oh, e pa li k met kòb nan pòch ou cheri. Se pa li k met kòb nan pòch ou. Fò w ka ban m tan tou. M konnen sa cheri. M konnen sa. E ou t fè m rankontre avèk ti bagay sèch, ti bagay k ap mache manje tout kote sa. Eskize m babe. Eskize m mon amour. Cheve sa kilè m ap mennen w al fè l? W ap fè rasta? Ah, m anvi kite l lòt kote. M fè rasta yo man. Rasta yo koupe di. Enben, mwen m ap gade yon resèt la ki vrèman bon. Ki resèt ou ye la? Ti resèt la sou Widens Official lan la ki vrèman bon. M ta ko pi di pou li. Serye? Mwen renmen lè moun nan kenbe dèyè pou m di pa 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 vre? E pa vre? Ban m di w, m ap voye w sou chanèl tou. Wi non. Ale sou Dòsema Official, w ap jwenn yon bèl feyton k ap dewoule. M tande, m te pandan m ap pase m tande yon ti dam t ap pale de bagay sa a wi. Madan ti kò, madan ti chèch la zanmi m nan. Madan ti patnè kout la, bous sapat la. Ok. Pale de sa, m pa janm bliye l non. Lòt jou gen yon moun ki rele m, li di menm pawòl la. Li pa voye m asis. Wi. Pa gen pwoblèm. Mwen mèt fè m antre. M ap jere sa. M ap jere sa. M bezwen moun pou m fè zanmi men. Yo vin ba nou frè, m ba nou men. Konnen ke men, fòk pa ak nan zòn nan la pa fè. Mwen bezwen moun pou fè zanmi men, m pa ka jwenn moun men. Ou bezwen moun fè zanmi? Ya, ya, zanmi men. Ki fòm zanmi ou bezwen fè? Ah, konnen zanmi, zanmi blood, ou konprann? Zanmi blood, zanmi rasta, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Pa rasta nou menm gen de patnè la nou nan yon gwoup ansanm. M pa si m ka entegre nou. Eh, pa gen pwoblèm non frè. Pa gen pwoblèm frè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Telefòn li an la wi. Mwen fòk li kenbe de telefòn nan. Epi, m byen renmen nèg la wi. Di mwen nèg la la ban kote pou m met kò m non. Sa e bak tounen vin de telefòn. Fò m al gade mwen sa gen sou telefòn nan. Al kite l la. Li pa gen sou telefòn nan. Si l te gen, li pa t kite l la. Fòk li tounen vin chèche l. Oh. Rantre non. Tèt chaje, tèt chaje. M konnen w t ap vini e ou bliye telefòn ou an. Kay la la wi. Kòman w ye menm? M anfòm, ou ye menm? M la, m bliye telefòn. Ou bliye telefòn ou? M pa bliye telefòn non cheri. W ap fè sa? M ap teste w. Ou konprann? Tèt chaje papa. Bon, ou wè m kite telefòn nan, sa w wè sou li? M pa gen anyen sou li non. Ou ka gentan retire l tou? Wi, sa. Anyen serye. Sa k pase menm? Wè m la m poze m ap gade. Tèt chaje, ou chita twò lwen. Yo men, yo, ou pa ti fenès men. Ti kòk sa, ti kòk sa, m bagay misye. Yo, papa. Pa te janm kamera mwen. Èske nèg ap fè gwo nèg? O, ti piti pase m prèsk. M kòmanse gen 6 plaki. 4 toujou, li 4 toujou. Youn ap ogmante chak jou. Sa ye. Eh, sa gen la. Oh, sa gen la, gen la, gen la. Misye ap ban m la men. A gen la men. Mwen ti bay kowona. Mwen ti nèg ap bay kowona la fini ap ban m la men. Yo, mesye, ban m fè ti bagay. Kanpe la, kanpe la. Ou konnen mwen ki vin avan. Ki malfektè sa. Talè. Monchè, sot anlè a la, m kontre avèk Ou rekonèt Madivin? Madivin ki t ap pale la deja. Fanm ki te nan kòlèt la? Wi. M kontre avè l, m wè l avèk yon lòt dam ankò. Yon lòt dam l ap koze. Kounya la, l ap koze ak moun kounya la. Kounya l ap koze yon lòt fanm. Kounya mwen menm, m pase, oh, li di, oh. E pa ti soumoun sa? Ou retounen nan kòlèt mwen ankò? Chè, ou soumoun la. Nèg boulo. Hey, ban m dlo, an m al cheri. Talè, talè. Fòk nou pale. Kounya m pa okipe l, m ale. Chè, mwen vrèman bèl semèn sa ye. Ou konnen m toujou bèl. Epi nan ou pa mete pye w sou mwen menm. Pa met pye w sou mwen non. Pa mennaj ou m ye. Mwen pa renmen, m pa t ko met pye sou w. Pa nan bagay sa non, mwen e bagay high level k ap fèt. Wi, e bagay high level k ap fèt nèt la. Mwen sa m ap di w la, sa vle di bagay yo ap fèt yon lòt jan. Ou konprann? M anfòm wi. Apre sa menm sa w regle. Men w gade yo menm. Ah, depi avan yè wè m kite telefòn nan la, se yon tès m t ap pase w wi. Ah, m pa wè anyen serye sou li. Ah, bon, ou konnen. Montre w m te montre w ke m vle avè w. Kisa w panse? Anyen. Non, kisa w wè de mwen depi lè nou ansanm la? Kijan w wè sa ap mache antre nou? Ah, men m wè w, men de, men m pa wè sa k pral pase. M ka wè w renmen m, m renmen w. Epi nan may ou pa janm renmen m vre? Non, fò pa di sa, paske mwen menm m vrèman renmen w. Se sa m ap di w la. Mwen m gen pou m wè sa. Ou gen pou wè sa? Epi ou konnen m te di w m gen pou m mennen w soti. Ou konprann? Kilè la? Bon, se demen si Dye vle, m panse sa ap fèt. Ou la vrèman bon wi. M ta byen ap pran yon ti plezi la. Ok. Enben, pa gen pwoblèm. E se jan w wè m di w la demen si Dye vle, m ap pase pran w pou nou soti. Ou konprann sa m ap di w la? E m pa tèlman rete non. Ou konprann? Chak ou vin la, ou pa janm ka rete, ou pa janm ou gon kote, ki kote ou prale konsa? Chè, ou konnen m ap travay cheri. Lè travay mwen rive la, m pa ka rete. A kilè travay sa pran? A kilè? Li 7 è wi. Ou wè m la, kouri m kouri la wi. Ou sispèk ou genlè gon lòt fanm wi. Lòt fanm nan travay mwen ye cheri, li pa lòt non. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm cheri. Woy, ki bagay m ale pye m nan. Ou pa ta anvi kite m ale la. M wè w anvi kite pye w dòmi. Men depi w vini e sa ou vin fè, ale. Ok cheri. Depi w wè nèg sa vin la, li pap rete. Li menm vin li fè yon de twa minit, l ale. E zafè lè wè gen madanm yo, yo pap ba l love. L ap pran lòt nèg sou yo a wi. Mafya vin la l pa vle rete. M ta byen renmen pou yon grenn bagay wi. Men, m fèk renmen avè l, m pa ko ap fè sa. Men, jan m wè l la tou, li pa gen lòt fanm non. Enben, antouka, menm ke l te gen lòt fanm, depi l antre la, l p ap sòti. M konn misye, misye ap ban m respè a. Men w di nèg la bay korona. Non, nou ka pran nan men, nou ka pran nan men. Korona deyò bay. Yo, nan, pa konn nèg la bay. Pa gen pwoblèm. Bon nèg la. Yo, yo, take it easy, take it easy. Monchè. Yo, avan m fini, ban m di w yon bagay. Kou sa pa nèg vag nan team nan men. Tout pa ba l tan baz. Visye pa ba misye tan. Si m te ba nou vag m t ap vin la. Non e pa pou nou parèy ou la ankò. Dat ou pa pull up avè nou menm. Ou vin yon nèg pi kout pase w. Ah, pa fè sa non men. Talè m pale nou, talè m pale nou istwa. Ok, ok. Bagay rakonte nou istwa. Ou konn madivin nan. Non, fòk li gen nan kòlèt la, mèt li sa fò. M pote l avèk yon lòt fanm ankò ap poze. M pase kote l la, m ap gade l yon fason. Ou tounen ankò? Pase m pase. Mesye, jan nou pi fanm sa fann dan nou, nou tounen nan kòlèt li ankò, se. Si l kase tout dan nou menn. Ok, apre sa, sa w fè? Ki moun ki t ap pale a misye la? Misye rete se lavi. L ap jwe, on ti soumoun retounen nan kòlèt mwen ankò. Li pa okipe m, epi li pa okipe m epi m vire ale. Tande, li pa okipe m, m vire ale. M ale, ale m. Kounya la, pandan m ap desann la, m kontre avèk misye, misye di konsa l fèk vin nan zòn nan, li te bezwen moun, bagay. M di pa gen pwoblèm, men sèlman m nan wout pou m pral pale avèk nèg yo avan. Men nèg yo di m, mennen n ba nou la, la itilize m anpil. Dakò avè w wi. Ou pa janm yon nèg ki pi wo pase nou baz. Enben baz. Pa, ou pa wè l fè pè kounya, nou de nèg kout, de nèg kout. Pa ou konnen n ap blaze w anpil. Ou vin yon nèg pou n blaze plis. Gade, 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 gade. Bagay yo di ti frè. Gade pou wè men. Chak moun gon grenn zanno ka fèm frè. Fò pa panse l konsa. Chak moun gon grenn zanno ka fèm. N ap pran yon egzanp sou 5 dwèt nou yo. Èske yo menm wotè men? Ok. Ou konprann? Gade gwosè bò. Monchè, nou p ap fè anpil pale, ann desann, ann desann. Talè monchè, oh. Talè monchè. Ou pa tete non, baz. Depi m prezante l la la, m nan menm avèk nou la deja, depi m prezante l la, nou gentan konnen. Ki m fè konn jwe, sa ban m la, mesye. Ebyen, m pran respè. Pa nan baz nou prale. Ki nou di? Pa la ou non Mike. N al nan baz la fò n al pale. Enben ok. N ap desann anba. A kondisyon sèlman, ou genlè pa konn afè moun nan lari a. Ah, pa fè sa, monchè. E pa yon danje. E pa nèg bouli lwa, nou pa mache a vòlè, nou. Pa non, e pa fè sa. E pa yon danje, baz. Mwen mawozo avè l, men m pa konn. Kay la. M pral di nan menm la wi, kay pral di nan menm la wi. M peye kay, m peye bil, m voye mawozo ale. Fò m ta yon lòt mawozo pou m ki ta pou ranplase la. Men m gen 2 fanm sou kont mwen pou m okipe men. M pa konn sa m pral fè la non. M ta rele Sandou la pou mwen. Nan kay la pou kò m. Pou l vin fè lòbèy la. Fò m rele l wi. Paske m pa ka ret nan kay la pou kò m. M ap dòmi pou kò m la byen. Ka sa di la wi. Fò m sot deyò pou m jwenn yon. Pou m jwenn yon mawozo ki pou veye kay la pou mwen. Te gen moun ki konn ap mawozo sou entènèt. M te bloke mawozo a si m konnen m t ap voye lòt mawozo a m pa t ap voye l ale. M te kite mawozo sa la pou m peye bil yo pou mwen epi fò m jwenn yon mawozo pou peye bil la pou mwen. Kèt. Sa m ta fè la menm? Pa gen yon moun k ap pase la m bay plis. E jodi a pa sipoze konsa non. Gad sa k ka fèt. An palan de sa, m pa tande patnè m ankò isi. Misye va di sa. Yo, sa k gen la baz? Pa fòkè men, nou pa janm tcheke nou. Ou konnen m atè ou pa janm tcheke m. Yo, yo, m ap, m ap, demwazèl. Ou ka ban m yon minit, silteplè? Salut.